Hello guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Nou anfòm? So, m fin imajine prank sa, m tonbe ri. Ah, fò m al fè bab mwen. M pral fè sa lè m fin fè prank la. M fin imajine prank la, m tonbe ri ankò. Sa nou konnen guys? Casa la, li nan chanm ni an. Kounye a, m pral rele l, m ap di l konsa ke E ou konnen m pase plis tan m avèk Fednaelle, li di l bezwen pèsonaj pou l fè vi l, li t ap kòmsi jan Fednaelle ap pale avè m, kòmsi li vize de li menm, kòmsi li wè e avèk yon pèsonaj tankou l pou l ta fè vi l bagay sa yo. Donk, m pa konnen, m ap di w sa, pinga w di Fedna sa non, wè kòman w ka rive sou li. Epi guys, nou pral wè reyaksyon Casa, ok. Kote n ap renmen ti prank sa. Ret branche. So, m ap fè yon ti poz videyo a, m ap vini talè. Ok guys. Ok guys, Kasayòl pral pa vini la. So, m santi kamera pa bon kote li a, ok. M pral mete l yon lòt kote. M pral rele l talè, ok guys. M pral fè yon jan pou m plase l yon jan ki pi bay, paske m santi l ka wè kamera la. So, m ap eseye wè si m mete l konsa, èske l pa ta ka wè. Yes, m panse kamera bon la. Ok guys, m panse kamera bon la. Casa? Casa? M pale w. Chanm nan frèt wi. Chita non. Chita. Monchè, yon bagay m vin di w la. Men, sa m ap di w lan, m swete ou pa di moun nan sa. Pase moun nan di m sa depi kèk jou. Ok? Li di m sa depi kèk jou. M swete ou pa al di l. Tankou kòmsi, ou ka toujou al pale avè l, men lè w pral pale avè l, fò w pa montre l kòmsi se yon moun ki vin di w. Èske w konprann? Monchè, ou konnen m pase prèske tout tan m nan lari avèk Fednaelle. Bagay sa yo tankou lè l ap soti, m soti avè l, bagay sa yo. Kounya, manzè t ap di m, bon, kounya m te poze l kesyon sou relasyon, èske l p ap gen yon relasyon, bagay sa yo. Li di, a Niki, m pa vle al nan yon relasyon avèk yon moun, epi aprè sa pou tout bagay ki pase yo, pou sa repwodui ankò. Li di m se yon pèsonaj li bezwen jis pou l gen yon bon vi, ou konprann? Li di, Se yon pèsonaj kòmsi li t ap bon, li menm arive site non yon pèsonaj tankou Kasawòl. Men jan l pale a, jan l pale a tankou yon moun ki vize sou ou. Kounya la, baz, ou ka toujou al mete ti tòk ou, al pale rive sou li. Men, E fò w ta pale avè l yon fason pou l pa konnen si se mwen ki vin di w sa. Ou konprann? Paske fason l pale a, paske ou konnen manzè gen yon pakèt bagay li di m, m pa vle, m pa pale bagay li nan lari. Ou konprann sa m di w la? E sa fè li toujou fonksyone avè m. A vle di si m di w sa, jis wè, paske m konnen ou pa gen moun ou isit, ou pa gen moun, ou te gen dwa fè yon fwaye avèk moun nan, ede l leve timoun yo, ou konprann? Mennen timoun yo lekòl. Ba yo manje. Ou konprann? Se yon bèl bagay, Niki. Anpil bagay serye w ap pale. Kòman se bagay serye m ap pale? M te la wi, Niki, man. M t ap boule je m wi, man. Yo di m nan, lè m leve, yo ta di m bagay sa, man. A vle di ou pa, ou ta jwenn Fednaelle yon fanm anfòm konsa baz? Sa w pale m la? Bon, te jou Fednaelle rele m la. Hein. Li di m yon bagay pou m bay, pou m fè pou li. Sa l te di w pou fè pou li? M pa menm randevou l te di m li pou li. Bon, li pa janm rele m ankò menm. Bon, manzè, baz, gen yon fason moun renmen w. Li sèl, li pa ka fè rezistans devan w. Epi pandan l pa ka fè rezistans devan w lan, li pa vle w parèt anfas li. Ou ka wè pou rezon sa fè l pa rele w wi. E pa pou te jwe nan pwojè do a? Non, m pa konnen genlè nan sans sa yo mwen. Ebyen, fason moun nan parèt devan w, li gen dwa kòmsi pa rele w jis pou l pa, kòmsi pa, li gen dwa, m di, m te di, ah, M wè Kasawòl se yon bon moun wi, lè l ap di sa, kounya la m di konsa, sa w panse si w ta di sa, li di, oh pa fè m bagay konsa Niki. Men, jan li a tankou yon moun li bay nouvèl pou l bay. Sa vle di, ban m di w, èske w vle rive sou li, epi m ap m ap ede w, m ap ba w pase men m ap ba w koulwa jan pou pase. Se pa konsa m pral rive, se lè m pral rive sou Fednaelle la Niki sa w ap di la menm. Alò panse bagay sa. Ou pa pa serye non. Ou pa pale avè l? Gad misye. Bon on fanm nan renmen w men jan fanm nan pale a e tankou e nouvèl li ba w bay kounya la. Sa misye ap di la? Kòman w wè? Banm di w, manzè baz banm di w, fanm nan pa, ou konnen kòmsi prèske tout moun ki te anvi yo ti jèn menm jan avè l. Li bezwen pèsonaj baz, li bezwen moun kòmsi pou l fè vi l. Èske w konprann? E moun pou l pran an, s on moun ki nan domèn atistik lan. Ou konprann sa m di w la? E la l vize de ou menm nan. Mwen menm ki bon pou e mwen menm sèl ki granmoun nan nivo atistik. Men e ou pa gen moun nan vi w, e ou ki sit lan la pa gen moun nan vi w zanmi? E ou pa gen moun? M pa kwè yon bagay konsa non Niki. Hein? M pa kwè yon bagay konsa. Baz, ok. Ban m moutre w. Ban m ba w jan pou w rive sou li. M ap mennen w lakay li. Men fò w mete w an teni de vil. Ya, an teni de vil, kòmsi ou mete pantalon twal ou, ou mete ti chemiz ou, pantalon anndan, e chemiz anndan pantalon ou. Epi mete bèl ti pafen sou, fò w santi bagay, manzè renmen santi bon. Si se pou lajan, si se pou lajan, ou pa bezwen gen pwoblèm sa, paske manzè se yon fanm ki otonòm, li pa gen pwoblèm lajan li menm. Ou konprann? Li jis bezwen yon moun ki pou akonpanye l pou ede l leve timoun yo. Èske w konprann? Ok. Wè, èske w panse ou gen dwa lè w rive, pa, fò w ba yon bon mach, ou konprann? Ou konprann lè w rive. Ok, moutre m, moutre m, ok, moutre m kòman, ok. Moutre m, moutre m kòman, moutre m, pase la. Ou fè m vle teyat monchè. E pa teyat, just pou m wè, si m wè mach ou genyen an, si l bon. An bay pa la pou m ap. Non, vire, vire konsa, vire konsa. Ok, avanse la. Just moutre m si mach ou pral bay la, si l bon. Si m ap pale a Fednaelle konsa m pa konn kòman pou m mache. E pa sa, gon jan pou rive sou moun nan, moutre m mach ou ap bay la pou m wè si w ap kapab. Ale m wè. Ale m wè, fò m wè si mach la bon, si l pa bon pou m ka fè yon ti korije. Gen dwa mach ou gen yo e mach ansyen yo. W ap fè m vle teyat. Ale, ale. Konsa? Ou deja tonbe. Ou deja tonbe, e pa konsa. Fò w ba yon ti mach jèn jan, gade, kanpe la. Fò w ba yon ti mach jèn jan, ou konprann? Ale. Gade, mach sa pa bon toujou. Ou konprann? An moutre w kòman pou ale. Gade. W ap bay mach la konsa, gade. Ou wè? Tankou Elik chita la. Bonswa Fednaelle. Ya vin fèl, vin fèl mwen. Janm di w fèl la. Pase fò w bay yon bon mach. Bonswa Fed chérie, kòman w ye? Ya mach sa bon wi. Sa a bon. Mach sa a bon. Mach sa a bon. Ou menm ki, kòmsi li pa ou ta rele m, mwen m ka rele l. Kot telefòn mwen an, m kite l nan machin nan anba pase m pral soti. Ban m kot telefòn ou. Ban m al pran l, ban m rele l. Pran telefòn nan, ban m rele l. A vle di pou konfime. Men lè w rele l baz, fò w pa di e mwen menm non. M ap fè kòmsi m pa la. Ok. Kassaoul ap bay mach. Kasa fè rapid m pral soti. Ou ka bay blag ou menm. Banm diw, retire e gen kòd sou li? Retire kòd la. Banm diw. Sèlman, Sèlman lè w fin marye, lè w fin marye, w ap, w ap, w ap, ou nan djaz sa, fò w site non m wi, Kasa. Hein? Lè w fin marye, ou nan djaz sa, fò w site non m wi. Ou site non m? Wi. Fò m di sa a pou Niki. Hein? Sa a pou Niki. Ok, nou pral rele l. Ou wè, nou pral rele l, men fò w di, retire kòd la. Fò w pale, w ap di konsa, fò kòmsi e pa mwen ki te la. Ok. Kounya la, ok, m ap di, m ap fè, m ap la, men m ap di konsa, e Kasa ki bezwen w. Men kòmsi w ap pale nan sans tankou e pa bagay la m esplike w, tankou e bezwen w te bezwen. Ou konprann sa m di w la? Manman m, e pa bagay la ou esplike m? W ap pale tankou e pa bagay la mwen di w, pou l pa panse, pou l pa panse. Retire kòd la, ban m rele. Niki, bon, m te jou dam nan m rele pa bon randevou avè m pa. Bèl m rele m pou l di m anyen menm m reponn. Se pa li k rele w la e frè? Ah. On aktris k ap rele w la. Ah, menm sa n ap rele l aprè. M rele m nan monchè silvouplè. Hein? M pa la moun nan pou m rele fed. Non, aprè sa n a rele l. Talè. Kasawol okipe la wi baz, talè. L ap vini, di moun nan l ap vini. Ba fè chita mwen m ap vini. Bon Niki yon bagay serye wap pale a man. Baz, m pa ka fè manti sou manzè man. Ou konprann? M pa ka fè manti sou li. Bagay serye wap di a man. Oh, epa w te gentan gen konvèzasyon avè l? Ok. E li bay. Ok, men l ap sone. Genlè nan tounaj. Oh, li refize apèl la. Li nan tounaj. Li ka pran sèn. Talè. Gade poukisa w pa met gwoup sa yo sou silans? Bon. E moute te tout sa tout bagay telefòn nan. Mwen wè ki moun sa Niki nan pi. Ale non, m ap tann. Pa rete non. M ap oblije koupe nan videyo a talè guys paske m ap rele Fednaelle m poko ka jwenn li, li nan tounaj. So talè guys. M pa ka jwenn Fednaelle non. M t ap rele l pou m konfime avè l pou ou. Men m pa ka jwenn li. Ok. So, men sa w fè, on lòt ti moman rele l. Ok. On lòt ti moman rele l, di konsa, pa di l se mwen menm ki di w sa non, di a, e, kòman w ye. Sa vle di kòmansman, w ap di l kòman w ye, lè w fin di l kòman l ye, aprè sa w ap mande l kòman timoun yo ye, epi w ap di konsa, e, e ou renmen fason l ye. Kòmsi w ap di l bèl bagay, epi li menm, depi w kòmanse ap di moun nan felisite l pou bote l, felisite l pou travay l ap fè nan sinema, li menm depi l wè ou kòmanse epi ba l ti blag, ou konnen komedyen w ye, fè l ri, ou konprann? Fè l ri, ba l ti blag li. M pa konn poutèt se komedi m ap fè non. Non monchè, w ap bay ti blag ou, w ap fè l ri. Epi e li k ap vin di w bagay yo pou kont li, ou konprann? Ok. E lè w marye baz fò w site non m wi. Li ta ka pi bon. Pase mwen menm ki fè tout bagay yo. Si se li ki vini, li ta ka pi bon. Hein? Li te ka pi bon si se li ki vini. L ap vin sou ou menm depi ou rele l ou mande l, w ap felisite bote l, w ap felisite l pou travay li fè. Ok. Bagay sa yo, w ap bon. Ou konprann? Di m, montre m kòman w ap fè premye koze a pou m wè si l bon. Pase gen kèk bagay si w mal fè l pou m ka korije w. Di m kòman w ap fè kòmansman. Wi, di m kòman w ap fè kòmansman, kòman w ap rive sou li. Si m ta fè kòman m ta fè. Ok, m ka felisite l pou talan ke l genyen. Pa rapò ke fason l antre nan mond lan. Mwen se madan grafik la. Yeah. Men m felisite l paske se yon bèl marabou, se yon bèl fanm ke l sa. Marabou. M felisite l pou bote li tou. Ke se yon bèl kreyati ke Dye mete sou tè a lan tou sa. M kapab jis tout gason ta renmen gen yon fi tankou l non men. Yeah. Apre sa? Se yon bèl, yon koulè trè kay, yon koulè ki gen trè bèl bouch tou sa. Bèl fòm. Yon koulè trè kay imid vyolèt wi. Wi. Men kay sa, ou panse w ap gen bann pou fanm sa? Hein? Fi ki renmen w lan pa bezwen gen bann non. Depi yo wè l ap fè. Si w pa ka bay manch lan, bay li a bouch. W ap bay sèvis la a bouch. E pa bouch w ye papa. E pa bouch w ye frè m. Ok, ban m yon ti gouyad m wè kòman. Ayayay monchè. Bay joujou monchè bay bay. Non pou m wè kòman w ap bay, kòman w ap fè. Hein? Ban m yon ti gouyad m wè kòman w ap fè. Bon mwen di ba yon ti gouyad men sa m di la. Yeah, ba yon ti gouyad pou fanatik yo ka wè. Men ni la ka sa, voye je w pou fanatik yo ka wè. Ba yon ti gouyad pou fanatik yo ka wè kòman w ap gouye sou Fidnaël. Gad Kasayola anvi flanbe Fedna. Ala ki bagay sa non papa. Guys, Kasayola anvi flanbe Fedna. Mesye, Kasayòl gentan ap bay bèl ti mach li kòman l pral nan kay fanm nan. Kasayòl gentan ap di kòman l ap koze. Non, lè w fè prank sou mwen w pa lage yo. Vin di Team Nicky nou zanmi m sa byen tonbe. Wi guys, m t ap fè bagay la pi bèl men m kite l natirèl. Sa vle di m eseye rele Fedna m pa ka jwenn li. Kòmsi m pa di Fedna si m ap rele l non, men m just te rele l pou m ka fè misye di l men sa m di. M t ap kite l natirèl, men malerezman Fedna ta sanble l nan tounaj. Guys, li t ap pi bèl toujou, men Fedna nan tounaj, m pa ka jwenn li. Antoulèka guys, m met bagay nan men Casa. Casa l gentan ap bay ti mach, men kòman l pral kay Fedna. Moutre moun yo, al dèyè chemiz a pantalon twal pou moutre jan yo prale. Ou ta pral met manje nan bouch ni sa Ritz. Antoulèka guys, ret branche tande, m ap vini. Chak jou m ap pran youn. Ret branche guys.